Le Premier ministre, le docteur Ariel Henry, a rendu un grand service au docteur Claude Joseph. Premye minis Ariel Henry rann yon sèvis a Claude Joseph. E l fè l yon kado. Paske l'histoire retiendra le nom de Claude Joseph comme ministre des Affaires étrangères ki make diplomasi a. Par le seul fait, li te raple Dominiken a lòd. E le pèp ayisyen jodi an rekonèt jisteman kouraj Claude Joseph nan demach sa a. E c'est un service justement que le docteur Ariel Henry a rendu donc à Claude Joseph, lè ke sou presyon dè Dominiken, li retire Claude Joseph kòm ministre des Affaires étrangères. Antouka, la politik se la politik. E doktè Ariel Henry se, m ka di ke misye se on vye rat. E bon nèg k ap fè politik kounye a non, madanm, mesye, Ariel Henry. Misye se on vye woutye de la politik. Donk, gon garanti ke l te bay Dominiken, pwobableman gon bagay ke l ap chèche nan men Dominiken, e li bay satisfaksyon donk o Dominiken. A tèl ansèy ke Listín Diario, ok, yo pale de Claude Joseph maten an nan dènye livrezon jounal la Repiblik Dominikèn. Donk Dominikani bat bravo. Fè la une menm. E fè la une. Ok? Li di kèlke pa, gon bagay ke doktè Ariel Henry ap chèche nan men Luis Abinader, nan men Dominiken. Donk, sa vin fè m konprann tou, pa gen okenn posiblite pou travay k ap fèt sou Rivyè Masak la pou yo kontinye. Paske Dominiken bloke l. Paske Claude Joseph se youn nan moun, pandan semèn nan, te ekri doktè Ariel Henry pou raple l. Il fo ke travay sa yo kontinye, travay ke prezidan Jovenel Moïse te kòmanse sou Rivyè Masak la. E Dominiken te kanpe anfas travay sa yo, e yo te menm koupe dlo a. Bon, s'il faut satisfaire les caprices des Dominicains, gade, gade jis ki bò kapris la rive, yo te ka revoke Claude Joseph. Men se te ka petèt se pa moman sa a. Paske Dominiken t ap bay presyon jisteman paske yo te estime ke c'est une impertinence. Le ministre hostile. De la part de Claude Joseph pou l ta fè yon rapèl a Dominiken pou di yo ke, ok, an matyè de kriminalite, se pa sèlman Ayiti ki gen krim. Gen krim tou donk lakay yo. E sa te vekse yo anpil. Jiskaske avèk anpil emosyon, prezidan Luis Abinader pran yon ekip desizyon tèt chaje, tèt chat. Ok. Ke li tounen sou yo aprè. Ke li oblije retounen sou yo aprè. Ekoute, madanm, mesye, mwen panse se te Ayiti sèlman te gen amatè nan politik, wi. Panse se Ayiti sèlman te gen amatè nan politik. Donk sa fè mwen di nou, kòm Ayisyen, fò n toujou gade kèlkeswa moun nan nan je. Piga n met nan tèt nou ke entèl pi bon pase nou. Se sa m toujou di nou isi a wi. Lè m di pawòl sa, tout Dominiken vekse. Oke? Kisa anplis Dominiken gen pase Ayiti konsa? Ke sinon wout yo, otèl yo, sekirite ke l gen lakay li, se nòmal paske l gen lame. Envestisman ke l gen lakay li yo, se nòmal paske l gen lame, paske l òganize, l estriktire. Nan konbyen tan yo fè sa? Se nan 25 an yo fè l wi. Kòmsi nou menm nou pa ka fè l tou lakay nou nan 25 an? E si n t ap fè travay lakay nou, si nou t antann nou pou n devlope Ayiti, nan 25 an nou pa t ap pi lwen tou? Qu'est-ce qu'ils ont chez eux? Qu'est-ce qu'ils ont chez eux? McDonald, tout bagay ou wè Etazini yo. Men paske jisteman, nan rapò avèk lèzameriken, yo gade Ameriken nan je, nou menm se yon pakèt sousou nou ye. Ok? Depi nou wè blan nou tranble, nou kaka sou nou. Depi nou wè blan, kòmsi tèt nou cho. Il faut quand même donner ce mérite, en fait, aux Dominicains. Paske yo gen kapasite sa a. Epi yo menm tou, ok, y al lekòl. Gen anpil nèg la k ap fè politik nan peyi a ki pa menm konn li. Gen anpil nèg k ap fè politik nan peyi a la, madanm, mesye, ki pa konn anyen kòm diplòm. Sa di ke fò n leve nivo a. Men sa pa vle di ke, ok, paske nou wè yon pèp ap avanse, nou wè yon pèp ap jere tèt li, epi nou menm pou n panse nou enferyè poutèt sa. Non, nou pa enferyè poutèt sa. Nou pa enferyè, donk, madanm, mesye, poutèt sa. Donk, se nou menm ki pou degaje nou pou n konnen kòman n ap òganize nou pou n soti tèt nou nan sa. E se li n bezwen fè kòm efò. Se li n bezwen jisteman, nou bezwen fè kòm efò lakay nou. Epi chanje mantalite nou. Chanje mantalite nou. Paske pèp ayisyen nou gon mantalite kòmsi m te ka di w, nou tankou, m Gade Ayisyen. Ayisyen se yon pèp tèt chaje wi, Josué Lexion. Wi. Mentnan, kisa remaniman sa kapab pote pou peyi a? Se la pou n konprann jodi a, madam, mesye. Antouka, se pa une mauvaise chose. E pèmèt ta tout la, li menm kòm ansyen parlemantè, se pa yon move bagay, yon nèg k ap goumen politikman, oke, epi w vin genyen des privilèges anndan pouvwa. Se pa yon move bagay. Paske politik, se goumen w ap goumen pou pouvwa. Paske depi w deside fè politik, se goumen w ap goumen pou w kapab genyen pouvwa. Ou pa oblije, ou pa oblije pòv tou. Ou pa oblije pòv tou. Ou pa oblije vòlè tou. Wi, men kanmenm, kèlke pa, pèmèt tout, il y a ce qu'on appelle la moralité en politique. Oh, klè. Ah ouais. Klè, se sa k pa egziste ann Ayiti ankò la. Se li ki bay pwoblèm nan la. Eh, se li. Se li ki bay pwoblèm nan. E se li ki bay pwoblèm nan. E jodi a w ap gade blan k ap gade nou. Enben, blan ap gade nou avèk yon zye ki tris. Mwen resevwa mesaj la yè. E m ap di nou tout, tout moun, tout Ayisyen. Kit se Ayisyen ki Pòtoprens, ki an pwovens, ki nan dyaspora a, Ayiti ap chanje kanmenm. E peyi sa gen mèt. Se mesaj sa m te resevwa pou nou. Peyi sa gen mèt. E mèt peyi a, li konn chak grenn pitit peyi a. Li konn chak grenn pitit peyi a endistenkteman. Peyi a gen mèt e mèt peyi a konn chak grenn pitit peyi a endistenkteman. Li konn tou sa ki bon, tou sa ki pa bon yo. Peyi a ap chanje kanmenm. M espere ke na va jème lespwa lakay nou. Ok? Nou pa bezwen al twò vit. Nou pa bezwen dekouraje tou. Gen de jou ki ka parèt difisil. Si w ka priye Bondye, mete jenou atè priye Bondye. Si w ka ret kouche nan kabann ou pandan jounen sa, ret kouche nan kabann ou. Men n pa bezwen prese. Ayiti ap chanje kanmenm. Gen de moun la ke lanati pral ekate yo, y ap ekate natirèlman. Gen de moun la lanati ap ekate natirèlman. Moun k ap fè peyi sa mal. Lanati ap ekate yo natirèlman. Ok? Donk, nou pa bezwen prese, nou pa bezwen dekouraje. Ayiti ap chanje kanmenm. N a sonje m te ba nou mesaj la. Ki premye pwen la?